Sa vle di, an 1995, Aristide kreye senk konpayi, Comcel, Fusion, Digitec, Tera, Monsalem. Avèk senk konpayi sa yo, pandan 10 an, Aristide piye Teleco. Sa vle di ke chak ane, nèg yo vòlè 449 milyon dola ameriken pa ane ki te sòti nan Teleco, ke yo separe antre yo. Fè kalkil la. Aristide piye Teleco. 449 milyon dola ameriken pa an, e misye fè l pandan 10 an. Fè kalkil la. Aristide vòlè kòb ti pwojè laprezidans. Se pa nou menm ki di l. Gon Leta ki egziste, gon sistèm ke nou genyen nan peyi Dayiti. Nan sistèm ke nou genyen an, gon eleman nan sistèm nan ki rele administrasyon piblik. Administrasyon piblik la fè yon rapò ki montre ke Aristide vòlè e piye Leta. Menm jan tou, nou kòmanse, administrasyon piblik nou an kòmanse fè rapò pou montre kiyès ki vòlè nan Petro-Caribe a. Koulye a, èske gen yon rapò ki pi enpòtan ke lòt? No! Tou de rapò yo montre ke moun vòlè. E moun ki vòlè yo, fò nou mete anba kòd. Donk, Aristide vòlè lajan ti pwojè laprezidans. Aristide, menm kay ke l ap viv lan, Leta te peye misye pou li. E pa kay li ke l ye. Aristide fè rakèt nan kòb diri Lapè, ki pa peye taks ladwàn. Inivèsite ke l genyen an, selon rapò koripsyon ke administrasyon piblik lan fè, sa vle di rapò koripsyon ke Leta fè, yo montre klèman ke lè Aristide fin kraze Inivèsite Deta a, inivèsite sa a ki pou li la a, se ak lajan Leta ke l konstwi. Rapò a montre sa. Sa vle di, imajine w, oke, lontan nan peyi Dayiti, lè w se yon pitit peyizan k pa konn li, k pa konn ekri, ou te rantre nan Inivèsite Deta avèk yon ti pousyè kòb, sa vle di ou prèske pa t peye anyen, ou vin doktè, avoka, enjenyè, agwonòm. Kisa Aristide fè? Li vini, li kraze Inivèsite Deta a, li vòlè lajan Leta, li konstwi pwòp inivèsite l, inivèsite pa l la ap fonksyone, inivèsite Leta kote pitit pèp la te konn al lekòl p ap fonksyone. Depi se vòlè sa a ki konprann li ka vin fè diskou sou vòlè e sou koripsyon. Donk mwen menm, se pou sa gon bagay ki dwe korije nan peyi Dayiti wi frè m. Donk, gen anpil moun ki ka pale de vòlè nan peyi a, Aristide se dènye nèg ki ka vin pale. Dayè, si peyi a ta fonksyone tout bon, misye te deja anba kòd, inivèsite sa a swadizan ki se inivèsite l, li te dwe fè pati de inivèsite deta a, remèt li bay inivèsite deta paske se lajan leta l konstwi. Misye dekonstonbre inivèsite deta a, ou konn pou ki rezon fakilte de medsin pa ka fonksyone? Misye pandan 10 an k sot pase la a, l toujou fofile kò l pou l mete minis de la sante, tout avantaj ke fakilte medsin leta a, ke pitit pèp la te dwe pwofite, se inivèsite Aristide k ap pwofite de yo jounen jodi a. Donk mwen menm, wè tip de vakabon sa yo, serye, lè a rive pou nou mete koreksyon nan peyi a. E se pou sa ou wè nan emisyon an, lè m vin la, ou poze m kesyon, pozisyon m toujou klè. Nan kèlkeswa kan politik moun nan ye, depi l vòlè lajan leta, li fè krim, li nan sa k pa sa, fòk nou mete l anba kòd. Yon vòlè konsa te dwe deja anba kòd. Mwen menm, wè mwen menm m trè klè, kèlkeswa chèf ki vòlè a, n ap mete l anba kòd san abi. E nèg ki anpeche lajistis fonksyone nan peyi Dayiti, sa anakopopilis ki pa vle ankèt fèt, k ap monte nan radyo, yo gentan deside ki moun ki koupab, ki moun ki pa koupab. Lè w ap fè lajistis tout bon, se kite ankèt yo fèt, a dokiman yo, prèv yo, kèlkeswa moun ki vòlè a, nan kèlkeswa kan ekonomik gwoup 2 boudon, gwoup blakawout ke l ye, oubyen kèlkeswa kan politik ke l ye a, n ap mete l anba kòd. On vòlè konsa pa t dwa pale nan peyi Dayiti. Vwa pou se li k ap bay timoun diplòm. Ou wè sa montre w degradasyon peyi a frè m. Donk mwen m p ap rete twòp sou sa, men Koukou m ta di w sa w wè nan diskou sa yo rele sa sikoloji vòlè. Vòlè a al fè yon diskou sou lòt vòlè pou pa gade l li menm.